ke jamè kondwi. Merci. Asseyez-vous. Merci beaucoup. Se moman pou nou al tande le message du jour par notre bien-aimé frère Wesner. Et comme d'habitude, n ap mande w pou rete an silans jiskaske nou tèmine. Donk, kote Bondye li menm li ye, se kote ki gen lòd. Depi gen dezòd, li pa la. Donk, nou mande w pou w kapab rete silencieusement pou tande le message. Merci beaucoup. Mèsi, frè Chesley. Mwen di w mèsi pou opòtinite w akòde m pou m pran chè pandan de dimanch. Chers étudiants en sciences divines et visiteurs, bonjour. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye tout etidyan atravè lemonn k ap efòse yo pou yo gade le bon combat de la foi. Fin aksepte les quatre éléments e ou fè w batize se youn. Men gade konba sa a, le bon combat de la foi, se yon lòt bagay. Jodi a, chers amis, nou ta vle dekode oubyen fè yon lekti analitik. Yon lekti analitik, sa vle di fè analiz de yon paragraf pou byen konprann li. Se 1 Timote 6, 12. Pòl se apot nou menm, paske se apot dè payen. Se li ki ban nou kat eleman nan 1 Korentyen 15, 1 a 5. Ebyen, se li ki ekri a Timote. Timote, m sonje m t ap pale de sela la fwa dènyè. Mo a, kote l sòti? N ap wè timao, ki vle di eme. E nou wè theos, se Timotheos. Nou wè Dye. Se papa l ki te ba l non sa a, paske papa l te grèk. Ou wè, e pa kounye a mo Dye a la, mezanmi. Si yon moun di m pa di Dye, se pou di m pa di Timote. Paske Timote se te yon evanjelis ke l te ye. Se te pitit ke Pòl te renmen anpil, yon pitit de la foi, un enfant de la foi. Se Pòl ki ba l levanjil. E Pòl wè jan Timote renmen levanjil l ap bay li. Pòl fè Timote yon evanjelis. Nou fè anpil erè nan vi nou. Nou fè moun pastè. M sonje lè m nan pwotestan, te gon malere ki pa menm konn li. Ou konn sa k rele li a? Gen li ou ka wè lèt yo, gwo lèt. Men sa se yon nèg ki te fè, tankou m ta di w, twazyèm ane primè. Epi m fè l pastè. Poukisa m fè l pastè? Pou yo ka rele m evèk mwen menm. Fò m gen plizyè pastè pou evèk. Wè inyorans. Pòdyab. Mesye a pa ka menm li fransè, men e pastè li ye. Lè l wè m pou l di mwen, Bonjou evèk! M di, Ha-ha-ha-ha, pastè kòman w ye? Ou konnen evèk, pastè, tout vle di menm bagay, ansyen menm bagay. Lè w inyoran a yon moun fou, se menm bagay wi. Ou kontan lè yo ba w grad. Yon grad li ye nan afè Bondye. Mezanmi, lè m rete dlo kouri nan zye m, pou sa m konn ap di. Si m ta tann tonbe sou yon mesaj m konn preche nan pwotestan, se bagay fè w kouri wi. Se bagay moun fou nèt, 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 moun fou, moun pèdi, pa konn anyen menm nan afè Bondye. Men se lè w vin tonbe nan laverite pou w wè sa. Lè w di ou pral dekode, ou pral fè yon analiz de 1 Timote 6, 12. Dayè, fò w konnen kilè Pòl te ekri a Timote. Paske lè w li lèt yo, ou pa konn kilè yo te ekri, ebyen, ou di vye pawòl ke Bondye pa menm konnen kote w jwenn avèk yo. E sepandan w ap pale pou Bondye. Nou nan premye syèk. Potko gen afè pwotestan. Pwotestan vin avèk Luther. Tout sa Pòl ap pale a tout kretyen ke l al preche Kris fè legliz li. Men si w al li liv Lèzòm, l ap di w se Pòl ki te fè Timote pastè. Men Timote pa t janm pastè, paske pastè, poimen, vle di bèje. E nan legliz pa t janm gon sèl pastè tankou w wè jan mesye ap fè la, pastè se yon tit li ye, non. Nan premye syèk, yo pa t rele moun nan pastè, yo rele l frè entèl. Paske pastè se moun ki te konn ap ba yo manje, priye pou yo menm lè yo gen pwoblèm, ba yo medikaman. Donk, te ka gen 12, 15, selon gwosè legliz la. Si l gen anpil moun, gen anpil pastè. Men yo rele yo frè. Lèzòm di, nan epit pastoral, n ap gade Timote e te pastè. E pa vre, non. Men Timote te yon evanjelis. E an lan 62, 63, nan premye syèk, Pòl ekri Timote. Paske Pòl te renmen Timote anpil. Ou konn pou kèl rezon? Manman Timote se te yon jwiv, yon jidayizant. Depi Timote piti, y ap montre Timote sa k rele Yahweh Elohim, sa k rele Saba de Yahweh. Donk, lòske Pòl bay Timote levanjil, Pòl kontan dèske Timote aksepte l epi l rete ladan l. Li rele l pitit mwen dans la foi. Donk, se Pòl ki ekri a Timote nan pòsyon lekriti sa, pandan ke l te nan Masedwàn. Nan, li di Timote, se nan nou menm ki li grèk, li di, agonizo ton kalon, agona tes pisteos. Se sa nou bezwen konprann, kisa Pòl di la. Pou nou kab konprann li, pati sa, paske nou pa ka pran anpil yon sèl kou, nou p ap gentan wè anyen. Si Dye ba nou vi, n ap kontinye avèk paragraf sa. Dabò, n ap wè la portée impérative de cette déclaration. Sa sa vle di enperativ? Nou menm n ap wè se yon kòmandman Pòl ap bay Timote. Men se pa yon kòmandman li ye. Men se yon egzòtasyon, se yon ankourajman ke li ye. Paske Pòl pa kòmande Timote, non. Timote se pitit li, men l ap pale avèk li sajman. E nou menm kòm kretyen, sa Pòl di Timote a, li konsène nou menm. Se yon kesyon de garder le bon combat de la foi. Pòl di, agonizo. C'est deuxième personne du singulier de agonizomai. Ou menm savan k ap suiv mwen, c'est un verbe déponent. Lè w di se yon vèb deponan, ou di fòm nan pasiv, men sans li aktif. Sa sa vle di? Si w pran nan fòm ke Pòl di a, w ap di soit combattu. Men pa sa l ye, se konba. COMBATS. Se dezyèm pèsòn di sengilye ke Pòl anplwaye. Sonje byen, lè w anplwaye dezyèm pèsòn di sengilye, se yon langaj familye ke l ye. Ou konnen lè w te lekòl, pwofesè pa vle ou titwaye l. Se vou, vouvoyer pou vouvoyer l. Sa vle di, pou di comment allez-vous? E lè sa w byen elve. Men nan premye syèk, lè w titwaye yon moun, ou di comment vas-tu? Se yon langaj familye. Se paske w nan yon fanmi. Pitit titwaye papa, papa titwaye pitit. W ap wè si m ap pale avèk pitit mwen, m ap di, comment vas-tu, Dòk? Paske se pitit mwen li ye. Men lè w vouvwaye yon moun, se yo di l rale kò w sou mwen. Se yon langaj enpoli ke li ye. Men lèzòm vin chanje li, yo di afè pa yo. Men m ap di w menm, mwen menm mwen nan legliz de Dye nan premye syèk. Titwaman, c'est un langage familier. Se tankou yon moun ki nan fanmi. Pòl titwaye Timote paske Timote kwè kat eleman an, li batize, menm lè a li antre dans la famille de Dieu qui est l'église du Dieu vivant. 1 Timote 3:15. Nou menm ki nan legliz ki batize, lè w rankontre yon sè, yon frè, ou di, comment vas-tu? Se yon langaj familye ke li ye. Pa di, comment allez-vous? Non, li pa bon. Paske ou nan yon fanmi. Ou menm ki enstwi papa w ak manman w, se titwaye w titwaye l, paske nou nan fanmi. Men, lè w nan legliz Bondye, se pli grann fanmi ki gen. Se pa la pou gen inimitye, youn pa byen a lòt. Depi w wè sa, ou pa nan legliz. Se afè pa w w ap okipe. Ou pa ka nan legliz pou chita bò yon moun, ou pa ka di l bonjou. Kot pawòl sa sòti? Ou pa dans la famille divine. Non, non, non. M toujou ap kouri avèk tout moun mwen byen, lè m wè youn pase sou lòt li pa di bonjou. M di, sa k fè w pa di l bonjou la? Se pou bagay materyèl. Nou gon koz materyèl. Bon, tout sa k sou latè ap pase. Bon, poukisa m gen kont avèk ou? E menm moun ki fè m mal, m toujou ap priye Bondye pou l ede m fè l byen. Paske m bliye mal la, wi, men m sonje nou dans la famille de Dieu. Li ka fè m mal la paske l poko konprann. Men lè l vin konprann, l ap repanti de ske l te fè m mal. Men m pa ka pase sou li, m pa di l bonjou. Paske nou se manm de legliz de Dieu, nou nan yon sèl kò ke nou ye. Donk, nan fanmiy nan, kou Timote te aksepte katriyèmman l batize, Pòl konnen li nan fanmiy nan. Kiyès ki preche Timote? Lè katriyèmman, Pòl. E kou Timote fin batize, Timote pa kab nan jidayizm ankò. Bagay sa yo pa mache ansanm. Ou pa ka nan Dye pou nan saba. Ou pa ka nan Dye pou nan Yahweh Elohim, paske ou nan lòt bagay, ou nan transposition de terme. Elohim tounen, Yahweh Elohim tounen Dieu le Père, e le Verbe ki anndan Yahweh Elohim nan tounen Dieu le Fils. Et l'Esprit de Yahweh tounen le Saint-Esprit. Donk, ou nan fenomèn. Piske ou nan fenomèn, papa Timote, m pa konn si l te kontan aksepte ou pa, li rele Timote Timotheos. Aimé de Dieu, admiré de Dieu. Donk, lè yon moun aksepte lè kat eleman, bagay ki nan Ansyen Testaman yo pa ladan l ankò, paske tout sa Bondye bezwen nan Ansyen Testaman pou l mete l nan Nouvo, li fè yon transfè de sans. Gade, yon transfè de mo, de non, dis-je. Gade, li pran, kòm m t ap di w talè a, dim, li mete l dan le Nouvo Testaman. Paske se yon prensip li ye. Li pran mizik chante, akonpaye de mizik, li mete l dan le Nouvo Testaman. E tout sa l pa mete yo, yo menm se figi yo ye, yo la kòm senbòl, kounye a l mete reyalite a dan le Nouvo Testaman. Se sa k fè nan Ak 13, ou kapab li, w ap wè Pòl pale de Sòm dezyèm. Li mete l dan le Nouvo Testaman, paske se apati de Sòm dezyèm, nou pral wè sa gen 1000 an avan Jezi te fèt, li te gentan Fils de Dieu. Dieu dit, tu es mon fils, je suis ton père. Bagay sa yo pa mache ansanm pou ta di je suis Yahweh et tu es mon fils. Bondye pa, Bondye konn li li menm. Bondye pa Wisner. Yon savan ke l ye. M pa vre? Women 16, 27. Se yon gran savan, le plus grand savant du monde. Li pa fè erè sa. Paske kou gen fils, fòk asandan. Sonje byen leson an wi. Fò konn kote li sòti. Fils sòti nan papa. Ebyen, nou bezwen konprann byen, li di Timote konba, se dezyèm pèsòn du singulier. Paske Timote te abandone afè jwif la, relijyon jwiv, men pou l rete nan Kris, pou l rete nan legliz Bondye, se yon konba, yon batay. Ou menm ki fin aksepte lè kat eleman, m konnen w nan yon konba. Se pa lakay ou manman w k ap pèsekite w pou sa, se yon konba li ye. Se zanmi w ki pa vle, l ap pase w nan jwèt. Men fò w sonje ou nan yon konba. Donk, Pòl te itilize yon langaj familye lòske li di Timote konba. Li pa di l konbate, men konba. Non. Si l ta di konbate, li pa pitit li dan lafwa, ni l pa manm de legliz de Dye. Nou kapab konprann ke dezyèm pèsòn di pliryèl la, le Sentespri itilize l pou anpil moun. Men quand il s'agit d'une seule personne, se dezyèm pèsòn di sengilye. Nou bezwen aprann sa trè byen. Paske n ap wè ke Pòl itilize konba, men l pa itilize l nan sans de baz, nan sans pwòp. Se mo sa petèt gen moun ki rele tèt yo lame di sali, ou rankontre a moun nan, m tande e solda l ye. De jou li lyetnan, pase l nan konba. Li nan lame, se nan konba. Sa jeneral, sa, ou wè, mo fou tout jan wi. Li li bagay la, li pran nan sans de baz, nan sans pwòp. Men ou menm ki nan legliz, ou ka pran nan sans pwòp. Si w pran nan sans pwòp, ou pral rele frè Josly kolonèl. Ou pa konn wè moun fou sa yo? Hein? Mwen konn wi. Epi y ap mande wi. E, m se kolonèl nan lame di sali. Ban m yon bagay la non. Bondye konn voye moun al mande pou li. Se nan lame pa w ye. Paske l mal konprann li. Donk, sa sa vle di lòske li di konba? Sa se yon bagay nou bezwen konprann. Se pèsevè en épiant ou en ayant l'œil sur la tentation, c'est-à-dire sur l'opposition. Konba a gen de bagay Timote bezwen veye. Tantasyon e sa k ann opozisyon a Dye. Pou l pa di pawòl Bondye pa di, men pou l rete nan pawòl Bondye di. Lè yo mande w kibò ou jwenn li dans le Nouveau Testament, ou di al li tèl kote. Tande m byen wi. Se fè sa Bondye vle pou fè. Se yon batay li ye paske ou genyen tantasyon devan w tout tan. Tantasyon pou peche, pou komèt adiltè, tantasyon pou vòlè, tantasyon pou bay manti. Ou gen tantasyon, se nan yon konba ou ye. E kou w parèt devan konba, ou di, hum, m nan yon konba, ke m veye tèt mwen. Ou nan yon konba pou pa di anyen ki nan opozisyon à la parole de la vérité. Se yon konba li ye. Kou w ap di yon bagay, pou jwenn referans la dans le Nouveau Testament, paske se Nouvo Testaman ki pou les païens et les Juifs, se Nouvo Testaman ki syans divin nan, ki pou ba w la vie éternelle. Donk fò w al konsilte, sa se yon vrè konba, la science divine avan ke w pale. Donk le combat se présente sous deux volets. Dyab la vle pou livre tèt ou à la tentation. Dezyèmman, li vle w kwè ke ou ka an opozisyon à la science divine. Sonje byen, c'est un combat. Mais c'est un bon combat. M pa konn si w konprann sa m ap di la. Ton kalòn, agona. Bon pa vle di se yon konba agreyab isi. Paske nou wè ton isi akizatif sengilye de ho. Kalos. Kalos vle di bon. Men nou di l pa vle di agreyab. Men louwab. Paske moun ki gen viktwa, l ap gen lavi etènèl, l ap gen la couronne de vie. Donk, c'est un combat louable. Donk, fò nou sonje byen, pou pandan w nan legliz, epi w se rival Bondye. W ap viv dans la rivalité. Paske, tout sa dyab la vle kòm advèsè, se li ou vle ansenye. Ou se rival Bondye. Men, an nou konprann byen, kèl jan de konba li ye. Li di, agona tes pistis, combat de la foi. Le Sentespri di, se yon konba kouraje. Fò w pran kouraj lè w nan batay espirityèl sa a. E lafwa se li menm ki pou ede w genyen batay la. Se yon bagay pou n toujou sonje. C'est un combat caractérisé par la foi. D'où le génitif est descriptif. Sonje sa. Men de kèl fwa l ap pale la? Zanmi mwen, nan kontèks la, fwa a se levanjil. Les quatre éléments. 1 Corinthiens 15 ke t aksepte. C'est une partie pour le tout. Lè w di levanjil, ou poko fini. Gon bagay ki anndan levanjil la. Fò ke nou pale toujou de kontenan, de kontenans ou konteni. Gon bagay ki anndan levanjil la. Men levanjil pa yon resipyan, non, non. Se pa yon boutèy anndan nou genyen. Men nan kontèks la, levanjil la se yon min li ye. Tout w ap pwize ladan l, w ap aprann davantaj. C'est la contenance. Le combat de la foi. Lè w di lafwa, li eksprime de plusieurs façons. E premyè arm pou genyen, pou antre nan konba sa, nan batay sa, daprè Efezyen 6, 14, Pòl te deja di, Mettez autour de vos reins laverite. Premye bagay pou konnen se laverite. Dans ce contexte, la vérité, c'est la conviction. Lè w fin aksepte kat eleman, fò w gen konviksyon. Pèsonn pa ka retire w ladan l, paske se laverite. Fò w gen kwayans pou levanjil la. Donk, si w kwè ke la vérité veut dire seulement mensonge, ou fouti. Sètadi ou kondane. Verite pa mansonj, pa kontrè l pa mansonj, non, non, non. Kou di verite, manman konn ap bat pitit, li di, di m verite. Sa vle di pa ban m manti. Men se pa yon sèl mansonj la ki sèl kontrè de la vérité. Men laverite, ou ka wè l genyen yon bagay ki vwale, yon bagay ou pa fin konprann. Ou di, di m verite. Lansyen Testaman plen bagay nou pa konprann nou menm, paske l pa t ekri pou nou. Se pou Jwif li ekri. Se sa k fè Dye mande pou nou pa antre nou menm nan Ansyen Testaman, paske menm Jwif yo pa konprann sa y ap li. Se quelque chose de voilé ke li ye. Nou toujou aprann ke vwal la gen figi, li gen senbòl ladan li menm. Nou konprann trè byen, nou t ap eksplike sa k figi. Se yon reprezantasyon de quelque chose ki ka antre nan espri w. Se pa figi de stil isi. Se quelque chose d'abstrait ki ka antre anndan w. Tel que le sabbat, nou te eksplike w toutalè la. Se yon figi, men l vle di repo an Jezikri. Vwal la ka yon senbòl, tel que l'agneau de Dieu, se yon senbòl. Mouton an, fò l te prezante l pou peche padon, pou peche pèp la, e pou padon de tout moun ki jwif, pou nasyon menm. Fò le souverain sacrificateur te antre nan lye trè sen. Donk, konprann byen, relijyon sa a, Dye te fè pa l li menm avèk Moyiz, men aprè, lèzòm fè pa yo, yo rele l le judaïsme. Li plen yon bann bagay, tradisyon ladan l. Se sa k fè nan Matye 7, Kris kouri dèyè Jwif yo, jidayizan yo, paske y ap obsève tradisyon, bagay li rejwenn san yo pa konn tèt li. Kris kouri dèyè. Nou menm, nou pa ka tonbe nan sa. Ou pa ka kretyen epi pou jwif alafwa. Se sa k fè dyab la pran anpil Temwen Jewova. Yo pa konn afè Jezikri. Yo tou la. Dyab la pa ni ankò. Ou tou la. Li pran anpil k ap rele Letènèl. Yo tou la. Anpil ki rele tèt advantis. Yo tou la. N ap mache ansanm pou le feu. Men dyab la atake legliz de Dye pou l pran dè kretyen. Pou yo antan, pandan ke yo rele kretyen, epi yo jidayizan tou. Paske dyab la avegle yo, yo pa, si jwif yo pa t konprann Lansyen Testaman, e pa nou menm Ayisyen ki ta konprann li, oubyen blan ameriken, oubyen espanyòl, non, non, non. Yo pa janm ka konprann. M ap di w, ou wè lafwa, lafwa li vin sou plizyè aspè. Ou konnen ke nan Jan 3, 35, 36, ou konn sa Jezi te di ki fè Jwif yo fache, yo anvi tiye li. E reyèlman yo tiye l. Li di, Le Père aime le Fils et il a remis toutes choses entre ses mains. Celui qui a le Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils n'aura pas la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Yo di, ou pa tande di se pitit Bondye li ye. Li bezwen, li merite mouri. Jezi te pwofèt lè a, men li konnen li pral pitit Bondye. Li konnen se moun ki kwè nan li menm k ap sove. Kwè nan li menm nan se yon konba pou rete kwè tout tan. W a kòmanse, epi de jou pa wè w ankò. Se te konba. Pou vin adore le dimanche, se yon konba. W ap wè w vin dimanch sa, lòt dimanch, di, m fè yon ti al nan lamè. Se yon konba. Paske dyab la pa vle w sove. Li pa vle w konnen lapawòl. Ou nan yon konba, men yon bon konba. Un combat de la foi. Nan Mak 15, 16, li di, prêchez l'évangile, celui qui croit et qui est baptisé sera sauvé, celui qui ne croit pas sera condamné. Ces deux phrases sont corollaires. Ou pa ka di yo sinonim, paske yo pa mo, se fraz yo ye. Moun ki kwè, l a sove. Pou rete kwè a tout tan ou nan konba. E fò w kwè jiska lamò pou sove. Se pa yon jwèt non. Depi w jèn ou batize, ou aksepte les quatre éléments, w ap jwenn tout bagay nan lavi. Di, non, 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 pa nan ka fè kat eleman. Paske ou nan yon konba. Men se moun ki gen konba a jiska lamò, se li k ap sove. Nan Ebre premye, premye, nan paragraf 2, nou te wè premye, li di, au temps marqué, il nous a parlé par son Fils, qu'il a établi héritier de toutes choses. Lè m nan pwotestan, m gen pwoblèm ak bagay sa. Mwen aprann tout bagay fèt pa le Verbe, men kounye a li eritye tout choz. Mwen di tout sa w wè la, Bondye eritye, Jezi eritye tout. Èske se vre? Manti. Nou di Bondye mèsi dèske li fè nou wè se manti. Lè w di eritye, eleronomos, sa vle di ayant cause, ayant droit. Se moun tout dwa Bondye genyen l pase l bay pitit la. Ki dwa sa yo? Ce sont des droits spirituels, tels que la justice. Li gen dwa pou l jistifye mwen menm kòm pechè. Moun ki kwè nan Kris, li jistifye, li pa parèt devan Dye kòm pechè ankò. Paske le sang de Christ padone peche l, lave peche l. Sa se dwa ke li genyen. Se dwa Bondye, Dieu le Père ba li. Li ba l dwa pou l fè lalwa moral, pou l pòte nou pèsevere dans l'église de notre Seigneur Jésus-Christ. Li ba l dwa pou l mete moun nan dife, dwa pou moun al nan syèl. Se dwa sa li ba li. Se yon ayan dwa ke Jezikri ye pou Bondye. C'est un héritier. Men Satan pa vle nou wè sa, se ladvèsè ke li ye. Ah, nan Jan 5, 22, w a wè l pandan l sur la terre, li di, Le Père a remis tout jugement au Fils. Se Jezikri ki pral jije. L ap jije nou menm, l ap jije mwen menm. Pou zèv mwen, pou zèv pa w, apre w fin aksepte les quatre éléments. Se yon kesyon de kouwòn. Men lemonn ap jije paske yo pa kwè nan kat eleman, yo pa batize, yo pral nan dife etènèl. L ap jije mwen menm, si m rete nan peche volontè, m pral nan fe etènèl. L ap jije mwen menm, si nou an opozisyon a la parole de Dieu, nou vin devni ènmi, advèsè de Dieu. Menm Dye ou pa vle di, paske ou se advèsè, ou pa p lonmen non l. L ap jije w, paske tout jijman e nan li menm. Se yon ayan dwa ke li ye. Se li menm, Dye voye l sur la terre kòm Dye. Se li k pou sove, se li k pou pèd. Si l di dife, dife. Nanm ou pral boule etènèlman. Si l di lavi, lavi. Alò ou menm, sa w ap fè? Ou p ap aksepte andwa sa a? Si w pa aksepte l, w ap gen lanmò. E pa gen lòt fason pou aksepte l ke kwè lè kat eleman e fè w batize. N a kontinye pwochènman. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Anfen, mesaj sa bay, li ta bon pou n ta poze kesyon sa a, ou menm kounye a ki konprann byen le contenu de l'évangile, à savoir Kris te mourir, li te anseveli, li te resisite e li te aparèt. Kisa w ap tann pou w t al bay repons lan nan dlo batèm nan? Dimanch dènye, nou te gen yon jèn fi ki te aksepte l e nou di l byenveni e bòn pèseverans. Se sè Michlanda, se sa? Michlanda, ou kapab kanpe, silvouplè, pou ke legliz kapab wè w. Dezòmè, nou rekonèt ke se sè nou dans la foi. Konpliman pou bòn desizyon ke w te pran. Hein, nou felisite w pou sa. Mèsi bokou. Ou kapab chita. E nou di w bon konba. Mesaj la bay, ou tande l, ou pral kontinye tande l lakay ou pou konn kòman pou mennen konba. E kiyès moun ki ta renmen rantre nan konba sa a? Ki ap tande pawòl la pandan plizyè jou oubyen plizyè mwa, men ki wè nesesite pou yo aksepte l. Èske gen yon moun maten an ki vle pran desizyon sa a? Se pi bèl kado ou te kapab bay tèt ou. Paske nou pa konnen ki lè n ap kite tè sa a. Donk, ebyen, n ap rete la pandan ke nou ba w randevou pou dimanch pwochen, si Dye le veut, e n ap ankouraje w pou n di w konsa, si pandan mwa desanm lan a janvye a, ou arive mennen plis vizitè vin vizite legliz, nou gen yon gwo sipriz pou ou. Petèt se yon radyo, petèt se yon telefòn, men n konnen n ap renmen w. Tout moun ki ta vle rantre nan dinamis sa a pou al envite lòt moun vin tande lapawòl, donk nou kapab bay non nou, epi chak dimanch w ap di men vizitè ke ou mennen yo pou vin tande lapawòl. Aprè 2 dimanch, n ap kontabilize yo, epi n ap wè moun ki vin a plis vizitè a, l ap merite yon bèl kado. Ebyen, mèsi bokou pou atansyon nou. Mèsi paske nou te fè prèv de sivilite. Nou rete an silans pou n tande mesaj la e n ap di w kontinye konsa, ke Bondye kapab beni nou. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou privilèj li ban nou maten an pou nou te vin viv de pawòl li. Se chak jou n ap aprann dè choz pou nou kapab grandi. Se pawòl la ki pou ede nou mennen gwo konba sa a, le combat de la foi. An nou mete debou pou nou chante le nimewo 54. Pou di, comme un phare, sans ta lumière, Seigneur, que ferions-nous dans ce monde? cherchant la voie. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde ? Que décider ? Qui écouter ? Que ferions-nous ? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le droit, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le droit, au cœur de ton amour. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde ? La mer est immense, sans ta présence, que ferions-nous ? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le droit, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le droit, au cœur de ton amour. Merci, disposez-nous pour la dernière prière. Prions Dieu le Père. Notre Dieu le Père, maten an, nou infiniment reconnaissants envers vous-même pou tout gras, pou tout privilèj ke nou menm nou ap jwi nan legliz ou. Tankou chan di l, comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants. Nou konprann trè byen, nou pa ta kapab rive briye san ke nou pa t genyen predikatè ki ilimine, ki genyen konpetans, ke ou kapab sèvi avèk konpetans li aprè li fin aksepte levanjil, pou l kapab eklere nou nan kò a, vin fè de nou des enfants de lumière, des enfants ki ap etidye e pou kontinye repann la parole de Jésus-Christ. Mèsi enfiniman pou yon tèl konesans. E nou santi nou vrèman pran plezi nan chan ke nou t ap chante toutalè a, paske li di san limyè sa a, nou pa konn ki kote nou ta prale, nou pa konn kiyès ke nou ta kapab tande, paske gen anpil moun k ap seme twoub dans le monde. Petèt nou te kapab dans le judaïsme inconsciemment, nou te kapab dans le protestantisme, dans le catholicisme, men ou fè ke nou pa nan youn nan ism sa yo ke lèzòm mete dans le monde, men ou mete nou nan legliz de notre Seigneur Jésus-Christ ki plase respektivman nan yon vil oubyen nan yon vilaj. Nou di w mèsi pou tout moun ki aksepte levanjil gloriye sa a, pou ke yo kapab fè pati de kò a. E n ap mande w va kapab ba nou plis zèl, plis devouman, plis ardè pou nou kapab etidye e pou nou anime du désir pou repann pawòl sa nan antouraj nou. N ap mande w va kapab sisite des ouvriers studieux nan mitan nou nou menm ki gen sousi pou al preche, pou al evanjelize. Nou konprann plan Satan, li plis ap chèche mete twoub nan mitan nou pou dekouraje nou, nou menm ki kapab fè travay la pou nou al chèche e brebi yo ki deyò a. Nou di w mèsi paske w kapab ede nou konprann sa. E nou di w mèsi paske w pa kite nou viv nan apostazi, men de preferans n ap anrasine. N ap mande w pou sila yo ki te nan kò a, ki yon ti jan ap balote, ki chansele, ki petèt pran nan pyèj du diable, ki pa gen zèl ankò pou ansenye lapawòl, ki pa gen zèl ankò pou kapab akonpli yon chaj nan ministè la. N ap mande w, Pè Sen, ou va kapab voye Sentespri a touche yo pou yo kapab repanti, pou yo vini sur le vrai chemin. Paske se ta yon gaspiyaj aprè ke nou fin anmagazine tout konesans sa yo nan legliz lan pou ke nou ta vin sèvi avèk konesans sa yo o detriman de nanm sanblab nou yo. Pè Sen, nou priye w enfiniman pou notre bien-aimé frère Wesner, l'infatigable, ke w mete nan mitan nou, ki ap ansenye syans ou a, ki toujou rekonèt e endinyite l devan ou menm, ki pa janm prezante tèt li kòm moun ki ap fonde dè zegliz, men kòm yon ouvriye ki ap travay pou li pa jwenn repwòch nan travay ke li ap fè a. E nou konnen pou li pa jwenn repwòch nan travay sa a, fòk li asiste pa lèd di Sentespri. Se sa ke n ap mande w de jou an jou pou ba li plis sajès, plis tanperans. N ap mande w va kapab ba li plis iliminasyon e ba li plis kouraj pou li kapab kanpe kont tout fo doktè ki ta vle ansenye de fos doktrin. Pè Sen, nou santi nou vrèman ap viv paske nou nan syans ou an ki ba nou garanti ke n ap sove. Nou priye w e pou nouvo batize yo, nouvo pèswade yo ki nan mitan nou nou menm. N ap mande w va kapab akonpanye yo pou ke yo kapab mennen yon bon konba. Ede nou kapab toujou rete fèm e inebranlab. Konsa, nou va kapab ranpòte viktwa final la. Se konsa nou priye w avèk padon pou peche nou yo. Au nom de ton Fils Jésus-Christ, li menm k ap viv, k ap renye pou les siècles des siècles, Père. Amen. Maintenant que la paix et que la grâce, la communion du Saint-Esprit kapab demere sou nou chak ki la, non sèlman pou jodi a, men pou jis.